zanmi Fedna ankò. Se nan tounaj mwen te ye, nan tounaj yo pwofitè. Epi, ti pitit gason l lan fè yon dezòd. Li ba l yon gwo kou, en, epi li lage yon pwopo. Yon pwopo ki te fè mwen pa t ka tounen pandan yon jounen. Ou di Fedna, se pou wont je, se wont je ki fè w pa bay ti pitit gason w lan pwazon. Tèlman w rayi l. Tèlman ou rayi l, se pou wont je ki fè w pa ba l pwazon. Devan yon kolonn moun ou di sa. Hello Ti Mandji, byenvini back nan Team ou, byenvini back lakay ou. Jodi a nou retwouve pou yon lòt videyo, ebyen kòm nou ka wè nan tit la nou deja wè de kisa mwen pral pale. Men avan mwen avanse, mwen rantre nan videyo a, tanpri si ou potko abòne si se premye fwa ou vin sou chanèl la, abòne epi kite yon like. Fè yon ti kòmantè pou nou, pou nou ka diw byenvini e nou di mèsi avèk tout moun ki deja pran tan yo, ki pran san yo pou gad videyo nou yo lè nou poste e moun ki abòne avè nou yo tou, nou diw mèsi e moun ki pral abòne si se premye, si se videyo sa ki pral fè w abòne, nou diw mèsi davans. Ebyen jan n ka wè nan videyo a, nou ka wè nan kòmansman videyo a kote Melissa li menm lap pale, moun ki pa konn Melissa yo, nap envite w al gade sou chanèl Strong nan li te nan kèk feyton. Epi al gade sou chanèl Tania tou paske li nan plizyè feyton. Ebyen jan nou ka wè lap pale a mezanmi eske se yon verite nou menm nou pa fè bòz sou ti tèt chanèl la pou moun ki pa konn pitit Fednaelle yo nap envitew al gade sou Instagram li an paske li toujou poste avèl pafwa. Ok paske nou pa deside pran foto pitit moun nan paske se moun nan ki atis si nap fè yon video nou ka pran foto Fednaelle men nou pap pran pitit li bagay sa yo pa konsène nou nou paka ap mete timoun yo nan bagay yo pat sipoze ye ebyen se konsa guys ebyen Fednaelle li menm Li fè konnen ke li rayi, selon Melissa, ann byen di, li rayi pitit li a anpil, se wont zye ki fè li pa ba li pwazon deja. Mezanmi, èske se vre? Èske se tout bon? Èske se yon bagay reyalite? Èske Melissa li menm se pa yon pati ke li kanpe, se pa nan yon pati ke li kanpe, paske mwen wè li tap di pou Fednaelle lave imaj Christie, sinon li pral fè yon live pou l bay tout verite ke Fednaelle pa vle bay yo. Mezanmi nou menm, nou pa fè buzz sou ti tèt chanèl nou an, nou vin ak prèv e nou pale, nou fè analiz. Ann fè analiz pa nou. Fedna se yon manman, ok? Yon manman. Peu importe ou te jèn manman, ou te ansyen manman, manman gen zantray. Manman gen zantray, sa yo rele zantray matènèl la. E ban m di nou yon bagay ki pi senp, mwen konn blese yon kote epi M pa chwazi di manman m sa, epi li nèk wè m, li di konsa, m fon move rèv, oubyen swa l di, kisa w genyen, l ap plede pèsiste kisa m gen, kisa m genyen, ok? Ok, sa vle di pou m moutre nou, manman gen yon bagay ki atache l avèk pitit li, s on bagay, menm si yon manman ta fè w tout bagay, ou mèt kwè m, li renmen w, petèt li gen dwa gen yon lòt bagay l ap defann, men li renmen w, li p ap vle wè mal pou ou. Eske Fednaelle ap fè yon bagay konsa paske mwen toujou wè m pa konnen jan Melissa di se sou rezo ke Fednaelle montre ke li renmen pitit li mwen pa konn si se vre men m panse yon manman pap gen kè poul anpwazone pitit li pe enpòt sal te gen avèk papa paske mwen konnen anpil manman ki ap leve pitit san papa e sesi gen manman tou kap leve yon pitit ke yo pa menm konnen papal tou paske se yon vyòl ke yo te sibi. Sa tris hein. Ebyen malgre sa yo pap rayi pitit yo, yo renmen pitit yo malgre tout jan yo te pranl oubyen jan yo konsevwa lavi a avèk pitit yo menm si papa pata pase wè pitit la menm. Yon manman pap janm rayi pitit li. Paske manman gen yon zantray mezanmi janm di nou an si nou konn si nou si moun kap tande m yo gen yon ti ilistrasyon yo ka montre l nan espas kòmantè a di kijan manman w ye avèk ou tankou si ou gen yon pwoblèm èske manman w pa konn gen yon presantiman ke ou gen yon pwoblèm se nan sans sa mwen di ok èske yon manman ap gen kè mezanmi pou l anpwaze anpwazone pitit li Humm. Ann reflechi. Di m kisa nou panse nan espas kòmantè a paske nou pa fè buzz, se analiz avèk remake nou fè sou aktyalite ki genyen nan lari a. Ok! Enben, se jan m ka di nou an, mwen pa t vrèman tande live lan, ok? Sa k fè mwen potko janm fè videyo sa. Mwen pa t vrèman tande live lan. Se jodi a m ap tande live Melissa, mwen tande pati sa m di, kèt! M pa wè prèske moun ki pale de sa. Poukisa moun yo pa poste sa alòske se yon pwen sansib li ye? Ebyen guys, Di m nan espas kòmantè a kisa nou panse de sa Melissa di an, èske se yon reyalite oubyen se yon manti nou panse. M ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan nou gade videyo sa, e ou menm ki ap gade videyo sa la ou poko abòne, kisa w ap tann, rete la, rete la ok, poko soti nan videyo a, peze ti klòch. Lè w fin abòne, peze ti klòch notifikasyon an yon fason pou YouTube notifye w lè nou lage yon videyo. Retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou w pa pèdi okenn nan videyo nou yo e n ap remèsye w anpil anpil. M ap toujou remèsye nou, m ap toujou rekonesan paske se yon gwo bagay. Tcha!